Entènèt la pa vit la menm non menn. Se sak fè mwen renmen lè m lavil papa. Oh! Epa ti dam sa gentan poste la yon lòt nèg menn. Ah! Genlè chak semèn manzè fè yon nèg menn. Gad yon radòt mesye. Oh! Manzè te avèk patnè, patnè k konn chante a, men kounya men m wè l gentan avèk yon lòt. Ah! M gen news pou m lage sou Face pou m byen mache avèk sa. Yo, S-Beyond. Oh! Edo bal. Sa k ap fèt menm? M pote yon zen pou ou la, men yon zen m pote. Woy! Zen wi. Ah! Lage pawòl la menn, m bezwen konnen menn. E, ou konn Kalorifa menn? Wi, m konn misye. Konpè, yo kenbe misye nan fè visye nan legliz katolik la. Oh! Jan misye djòlè menn. E, pa di mwen ki di sa non, apa. E sèl mwen ki konn bagay sa, e. Ah, m pral bon sou mouche mwen, m pral tèlman fawouche misye konpè. Ah. Konpè, bagay sa, bagay sa pral fè hit nèt. Men e sèl mwen ki konnen li menn. Wi. Mwen ki te konnen, avèk ou menm kounye a menn. Ah men, oh, pa gen pwoblèm menn. N ap kenbe sa an sekrè menn. Ou konnen chak misye, chak dimanch misye legliz. Misye pa janm rate yon jou legliz. Menm si li ta malad, jou dimanch sa li gentan geri, pou l al legliz. Li pa janm rate yon jou. Pou l al fè, pou l al fè visye. Oh! Pou l al fè visye menn. Epi yo di yo kenbe l menm? Oh, ah monchè, yo kenbe l nan visye monchè. Bagay la, oh, se sèl mwen k konnen. Ou konprann, se sèl mwen k konnen men m vin di w sa menn. Wo! Lage zen an nan men w menn. M pral byen pase sou mouche mwen, mouche twò fòkè. Jan mouche. Ou pa konnen nan kisa l fè visye a menn. Wi menn, nan kisa misye fè visye a menn? E chak dimanch, nèg la pa janm rate yon jou dimanch menn. Wi menn, men pou l ka fè visye menn, men kisa? Ou bezwen konnen bonm nan? Wi, m bezwen konnen. M pap di w li. Non, ou mèt di m monchè, ah, mwen, wè, bon, mwen, wè, e peye pou ta, e peye pou ta peye pou m ta di w kalte bagay sa, wi. Ou konnen ah, pa gen pwoblèm monchè, ok. Èske w vle yon kat telefòn? Kat telefòn? Wi. Non, m pa vle kach. Ah, nenpòt jan sa ye, e patnè m ou ye, mwen, m ap di w sa, pa gen pwoblèm sa. Ok, ok, ok. Ey, ou konn nan kisa yo kenbe misye? Chak dimanch, menn. Si w wè l fè dyòl li pral fè visye a, menn. Ou bezwen konn kisa? Ah, di m li monchè. Chak dimanch, l al pran losti devan pè. Gade yon radòt mesye, m panse kèk bagay serye nèg la pa di. Jan w renmen di konsa, jodi a wi. Mesye oh. Pa vin pale moun yo mal devan m la.